Bien, un cordial saludo a todos. Gwo bonjou, gwo bonjou a tout moun, oubyen gwo bonswa a tout moun. Nou konnen non pa mwen deja, se Don Delson. E objektif mwen se ede chak grenn moun nan tout sa mwen kapab, tout sa ki pozitif. Depi mwen kapab, depi Bondye ede mwen. E nou konnen ke depi ayè nou te kòmanse kreye yon chanèl YouTube ansanm avèk tout moun. Kijan pou nou kreye chanèl YouTube lan, pou nou fè kòb, pou nou byen parametre l, pou nou fè l bèl menm jan avèk tout gwo chanèl ki ap fè 7 al 8 mil dola chak mwa. E, ok. Ayè nou te kreye kont Google la deja, oubyen kont Gmail la, nou te kreye l deja, epi tou nou te gentan fè chanèl YouTube la deja. Sof ke nou potko al parametre l. Gen anpil bagay ki manke, men jodi a la, nou pral fè yon bon pwen ladan ankò. Nou pral kòmanse mete l bèl. Dakò? Nou pral kòmanse mete li bèl. Pou nou fè sa, nou pa gen lòt anyen n ap fè, n ap klike sou, n ap desann, nou klike sou YouTube. Nou klike sou YouTube. Epi tou YouTube ap ouvri ban nou. YouTube ouvri ban nou. Li ouvri ban nou. Kounye a la nou vin la, nou klike sou sa, sou ti logo sa la, oubyen ti tonton sa la. N ap fè yon klik sou li. Ok. Dia, li ban mwen kont lan. Se sou kont sa mwen ap travay. Men li sou kont sa mwen ap travay. World Techno TV. World Techno TV, w ap wè yo ban mwen la avèk tout email m te kreye yè a, dondelsonmichel@gmail.com. Si mwen te vle travay avèk yon lòt kont, m t ap annik desann anba la a, m annik vini nan tout lòt kont sa m genyen yo, lòt kont Google mwen genyen yo, oubyen lòt, m t ap annik vini, m chwazi youn ladan yo pou mwen fè l. Men si se avèk sa mwen vle chwazi, mwen ap chwazi pou mwen travay, m ap annik vini, m klike sou sa la, dakò? M ap annik vini, m klike sou sa la. Ok? M ap montre nou yon lòt eksperyans. Si pa egzanp la, m te vle pran yon lòt kont, m t ap vini, m desann sou cambiar cuenta oubyen changer de compte, m klike sou li. Li ouvri ban mwen. Pou m chanje kont lan, pou m pran lòt kont m pral pran. Sètadi ke kont mwen genyen la, si m pa t vle travay ansanm avèk li. L ap mache, ok. Li ban mwen lis sa yo, tout se lis kont mwen genyen. Wi. Tout se lis kont mwen genyen. Ok. Tout se lis kont mwen genyen. Men nan tout lis kont sa yo m genyen, kòm se ak sa m te deja genyen an m ap travay, m ap toujou konsidere l, li menm. Menm li menm nan m toujou konsidere. Enpi, m pa menm bezwen tann li ouvri paske se menm kont lan. Kounye a la, nou wè m te di nou ke nou pa t bezwen al nan se pou n te ka fè eksperyans lan, m te montre nou, m tounen vini ankò, m tounen klike sou menm nan ankò. Enpi, mwen desann anba kote ki make, kote ki make, kote ki make tu canal oubyen tu cuenta, tu canal oubyen mi cuenta, mwen klike sou li. Mwen klike sou li, ok. Men ni sa yo ban m kont mwen an, men sa yo ban m chanèl mwen, chanèl YouTube mwen te kreye a, sa se li menm. Dakò? Sa se chanèl YouTube mwen an. Ok, la yo di m inicio video, lista de res. Wè anba la m poko genyen anba anyen anba. Wè? Yo di m konsa m gen 0 suscriptor, 0 abone, m pa gen pyès moun ki abone a chanèl mwen paske l fèk kreye. Yo di m organiza tu video, sa a se pou m òganize videyo, pou m mete videyo. Si m pa konn sa pou m fè, yo di m li plis pou m ka konn kisa pou m fè. Men kòm m poko bezwen al nan sa, m ap vin sou ti reglaj sa la, mwen fè yon klik sou li. M fè yon klik sou reglaj la. Ok. Kounye a la, pandan m fè klik sou reglaj la, si mwen te vle chanje non sa, mwen vle mete yon lòt non, m ap annik vini sou ti kreyon sa la, m fè yon klik sou ti kreyon an. M klike sou ti kreyon an. Wè, la yo ban mwen kote pou m chanje non an, m ka chanje non an, m mete l la. Wè, m mete non an de fwa, m mete Techno, Techno, ou mete World Techno a anlè, epi nou mete TV anba. Ou menm ou te ka mete yon sèl kote, men sètadi non ap, non, prenon m mete. Kounye a la, kòm m p ap chanje non mwen menm, si m t ap chanje, m t ap annik vini, m fè, m klike dwèt mwen sou li, epi tou li ban m kote pou mwen ekri a, m efase sa m ap efase, m mete lòt sa m ap mete, oubyen m ajoute sa m ap ajoute. Kòm sa m mete a li bon, m ap fè aksepte. Mwen aksepte. Ya. Epi, la ankò, se pou mwen mete deskripsyon chanèl YouTube mwen. Kisa chanèl YouTube la pral fè? De kisa m ap fè sou chanèl YouTube la. Yo mande m pou m fè deskripsyon an. Kounye a la, si m ap fè deskripsyon an kounye a, m ta annik vini m klike sou sa la. Men, sa poko enpòtan la, m pral montre nou lòt kote pou nou fè lè nou fin mete chanèl la nòmal nèt. Aprè, nou pral di men kisa nou pral fè sou li. Ok? Aprè, lè l fin kreye nèt, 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 lè tout bagay kòmanse bèl. Kounye a, nou t ap annik vini, nou klike sou sa. Kòm kounye a la, la m pa gen anyen pou m fè la avè l ankò. Kounye a, m pral parametre l. M pral mete lòt bagay sou li. Kòm sa a se yon telefòn ki nan men m, li pa òdinatè, m pa ka fè tout bagay sou li la. Ebyen, kounye a la, YouTube pèmèt mwen oubyen yo vin pèmèt mwen ke, CEO yo, yo vin pèmèt mwen ke pou mwen transfòme telefòn mwen an, mete l sou vèsyon òdinatè. Sètadi ke pou m sèvi avè l kòmsi ke se te yon òdinatè ki te nan men m. Pou mwen fè sa, m ap annik desann anba a. M desann anba a nan bouton nan mitan. M klike sou li, m prale sou Chrome. Kounye a la, m retounen dèyè nèt, m vini sou Google Chrome, m vini m klike sou Chrome. Lè Chrome ouvri ban mwen, m vini la nan mitan la, nan ba de rechèch la. M vini, m klike sou li, li ouvri ban mwen, m ap m mete www pwen youtube, youtube.com, youtube.com, ou wè yo gentan banm youtube.com nan, o chanèl mwen an gentan tou kreye, men ni sa yo banm sa, sa la, men m pa pran sa, m pral pran sa, youtube.com pou m travay avè l, www.youtube.com. Sa w ap pran, fòk ou wè ke li gen logo YouTube la la, ti logo wouj sa, epi tou fòk ou wè li gen ekriti ble anba l. Kounye a m klike sou sa. Mwen klike sou li. Ok. Kounye a la, klike, m klike sou li. Kounye a la, m pral mete sou vèsyon òdinatè. M vin la, m mete vèsyon òdinatè. Non, m klike sou sa, sou ti sin sa la, pou m al mete sou vèsyon òdinatè. M klike sou 3 ti pwen an. Kounye a la, lè m fin klike sou 3 ti pwen an, l ouvri ban mwen, m desann anba kote ki make vèsyon pou òdinatè. M klike sou li. Kounye a la, m mete telefòn mwen, se kòmsi ke se te yon òdinatè ki te nan men m nan, ke mwen t ap travay. Se kòmsi se yon òdinatè ki nan men m nan la kounye a la. Nenpòt sa m ka fè sou òdinatè, la m kapab fè l sou laptop la la. Pa nan m vin mete sou vèsyon òdinatè a. Se rezon sa k fè m di nou ke telefòn ki nan men nou, nou gen anpil bagay ke nou kapab fè sou li. Kòm kont mwen an la, yo deja demontre m li deja disponib, men ni, ban m fè yon ti ouvri l pi laj pou nou ka wè, men ni, nou wè W a, depi nou wè W a la, nou konnen se World, w ap wè premye lèt nan kanal la, w ap wè li la, wè W, sètadi World Techno TV. Kounye a la, ban m fè yon ti fèmen l pou nou ka wè, oubyen ban m fè yon ti ouvri l pito. Kounye a la, sa m ap vin fè, lè m, aprè m fin mete sou vèsyon òdinatè, kounye a la, m ap vini la, m vin fè yon klik sou logo a la. Sou logo a, m vini m fè yon klik sou li. M klike sou li. Lè m klike sou OK, kounye a li ouvri ban mwen. Lè li ouvri ban mwen, si yo potko ban mwen chanèl mwen an la, si chanèl mwen an yo pa t ban mwen l la, men kisa m t ap fè, m t ap annik vini, m klike sou cambiar cuenta. Dakò? Si yo pa t ban mwen l, wi. Kounye a yo ban mwen l, m ka annik vini, m klike sou tu canal oubyen mi canal oubyen mi cuenta. Kounye a la, kòm ban m fè eksperyans la ansanm avèk nou, si yo pa t ban mwen l la, si se yon lòt ki te deja sou li, kounye a la, m t ap annik vini, m vin la, m klike sou cambiar cuenta. Si yon lòt kont Google mwen te genyen sou li la ki te deja sou li, ki te deja sou telefòn nan, fò m te chanje l. Men kòm se pa m nan la yo deja ban mwen la a, sa m fèk kreye a, m ap vin la, m klike sou tu cuenta, oubyen pou m al fè eksperyans lan avèk nou, m montre nou kijan l t ap ye. Si se yon lòt yo te ban nou la, yo pa t ban nou pa nou an la, m t ap annik vini, m klike sou cambiar cuenta, oubyen changer de compte, m klike sou li. Kounye a la, m t ap annik vini, m pran sa m ap mete a la, sa m ap mete a, m t ap annik vini, m chwazi l. M chwazi l pou m sèvi avè l. Kòm se avèk menm sa yo ban m nan la m ap sèvi, m klike sou li. Ok, m klike sou li, oubyen m te ka retounen dèyè. Men m ap vini, m klike sou sa. E menm nan, l ap tounen ban m. E li deja sou li. Y ap ban mwen li. M ap tann li ouvri. Ouvri, kounye a la, m ap montre nou eksperyans lan. M ap annik vini, m klike sou li la. M klike sou kont, sou logo a. Epi, m vin la, m klike sou Mi Cuenta. Kont mwen an, ban m fè yon ti ouvri l pou nou ka wè. Ba, sa pa vle ouvri. M klike sou Mi Cuenta, kont mwen an. Oubyen Tu canal. M klike sou Mi Canal oubyen Tu Canal, kanal mwen an men ni. Sa se kanal mwen an yo montre m. Yo montre m kanal mwen an la a. Ok. Yo montre m kanal mwen an la a. Men kanal mwen an. Ok. Kounye a yo montre m ke kanal mwen an li pa sanble anyen, li pa gen anyen sou li, li pa gen logo, tou senpleman yo mete W pou logo a. Epi apre sa m pa gen anyen ankò. Kounye a la, kisa m fè? La anba yo mande m pou m mete videyo sou kanal mwen. M poko gen videyo pou mwen mete. Epi kisa m ap fè? M pral pèsonalize l. La a, m vin la, m klike sou ti ekriti vè ki nan mitan sa la, kote k make pèsonalize kanal oubyen pèsonalize kanal. M vini, ou wè yo ban m non kanal mwen, World, mini, World Techno TV. World Techno TV. Kounye a la, mwen vini m pral pèsonalize l. Mwen vini m klike la, pèsonalize kanal, pèsonalize kanal. M fè yon klik sou pèsonalize kanal. M pral pèsonalize oubyen pèsonalize ma chaîne. M klike sou li. Ok. Kounye a la, pandan yo ban m kote ke pou mwen pèsonalize chèn mwen an, kisa mwen ap fè? Kòman pou mwen pèsonalize chèn mwen an? M ap vin la, m vini, non, m gon lòt bagay pou m fè, m poko ap pèsonalize l, m pral fè yon lòt bagay pou mwen, m pral, se yon bagay ki enpòtan pou nou fè l. N ap vini, nou vini sou ti reglaj sa la nou wè la, sou ti boul sa nou wè la, se yon ti reglaj, men ni. N ap vini, nou klike sou, nou fè yon klik sou reglaj sa la. Pou nou al regle yon bagay, ok. Kounye a la, lè yo fin ban nou, lè yo fin ouvri ban nou, kounye a n ap desann anba la, kote ki make, tout sa yo la, nou sipoze wè yo afiche an vè. Nou sipoze wè tout an vè. Si nou ta wè yo pa t an vè, yo pa t kwoche, n ap annik vini, nou klike dwèt nou sou yo, nou fè yo vin vè. Otomatikman nou wè tout vin vè nèt, pa gen espas ki an gri, tout vè. Kounye a la, n ap annik vini, nou klike guardar, oubyen anrejistre, oubyen save. Nou klike sou guardar, oubyen anrejistre. Yo ap anrejistre. Sa li enpòtan nan kanal YouTube la, lè w ap fè l. Ok, kounye a la, ou vin wè ke chanèl la, li gentan vin chanje. Tout sa ki te sou tèt yo, wè yo vin pase anba, yo di m inicio, sa e kote m ye la kounye a la. Yo di m videyo, sa e si m te gen videyo, kòm m pa gen videyo, menm m klike sou li, playlist, kanal, kòmantè, epi mas enfo, sa, mas enfòmasyon sa, ou ka chèche lòt bagay ki genyen toujou. Kounye a la, sa ki nesesè a la, se te montre nou kijan pou nou te fè sa. Kounye a, yon lòt bagay ki enpòtan la, ke m p ap kapab fè l ansanm avèk nou, se yo mande m la, pou mwen, ban m fè yon ti ouvri l pi laj pou m wè. Yo di m konsa, añadir cabecera del canal. Yo di m konsa pou mwen mete yon foto pòtab oubyen yon background. Pou m mete yon foto pòtab sou chanèl YouTube mwen, kòm, e menm jan lè ou gen yon paj Facebook, ou wè, oubyen yon kont Facebook, ou wè ou gen yon foto pwofil, yon foto pòtab. Ebyen, e menm jan avèk YouTube tou, yo mande w pou ou gen yon foto pwofil oubyen yon foto pòtab. Kòm kounye a la, mwen pa, si m vle, m ka klike sou sa la, oubyen m vin la, m klike dwèt mwen sou sa la, sou ti kreyon sa la, kote ou wè yo ban mwen an la. Kounye a la, yo di m konsa, editar enlace, yo di m konsa, mete yon bagay, epi la yo di m konsa, editar cabecera del canal. Se menm bagay la sa, yo di m nan, ok? Se menm bagay la, editar oubyen ajoute, se menm bagay la. M t ap annik vin la, m fè l oubyen tou, mwen vin la, m klike m fè l, men la, yo tou ban nou l la, nan ekriti vè sa, n ap annik klike sou li pou nou al fè l. Sa k fè m p ap fè eksperyans lan ansanm avèk nou kounye a, mwen pa genyen okenn foto ki egal, paske ou konnen pou fè l la, fòk mwen montre nou kijan pou nou fè l. Pou nou fè l, e YouTube li mande ke fòk foto a, fòk se li gen mezi pou li ye pou YouTube pran l. Si l pa mezi a, l pa pran l. Ni logo pou m ta mete l la tou, li gen yon mezi. Logo a menm li diferan, m ka pran nenpòt foto m, y ap ban m kote pou mwen mete l. Men, si se sa a, mwen p ap kapab mete l. Mwen poko ap kapab mete sa a, foto sa a, foto ki pral parèt sou, nan sa la, nan espas nwa sa a la, sa e sou laptop l ap ye, sa se sou òdinatè, e konsa l ap parèt byen laj, sa se sou telefòn, e konsa l ap parèt piti piti. Se bagay ki pral, foto ki pral parèt nan mitan la, yo mande m pou mwen mete la. Kòm m pa genyen foto nan, m gen foto sou telefòn mwen, men foto pou m mete a, se foto background YouTube yo mande m pou mwen mete, m pa genyen l. Se kreye pou m kreye youn sou Canva, www.canva.com, m pral montre nou kijan pou nou fè design logo, pou nou fè bèl logo, pou nou mete sou paj Facebook, paj YouTube, Google, Facebook, Instagram, epi YouTube. Kòm sa a m pap ka fè l, paske m pa genyen foto pou m mete. Yo, foto m ap mete yo, y ap di m yo twò piti. M pral moutre nou kijan pou nou fè foto a pou nou mete l tou ansanm avè m avan nou kontinye lòt videyo a, rès videyo a. Ebyen, sa a menm nou ka mete l paske m ka pran nenpòt lòt foto mwen mete, sa a. N ap vini, n ap klike sou ti kreyon sa a la nou wè la. N ap fè yon klik sou ti kreyon an pou nou al mete yon foto sou li. Ok. Epi yo ouvri ban mwen, n ap desann anba nèt. Ok, la a, kote yo di m editar, m ap klike sou editar. Editar. M ap tann li ouvri. Ok. La a, yo di m konsa, imaj, imagen del perfil, imaj pwofil. Sa a, m poko gen anyen ditou, se sa a yo ban m, W a. M poko gen anyen. Kounye a la, yo mande m ke pou mwen ajoute yon imaj. M wè l ap mache tou, m pa konn sa k fè l ap mache, l poko kanpe. M ap annik vin la pou mwen ajoute yon imaj. Ok. Men ni, sa se logo m nan la, se la l pral parèt la, lè m fin mete l. Kounye a la, yo di m ajoute yon imaj. M ap annik vini, m klike dwèt mwen sou sa, ajoute yon imaj. Kounye a, yo di m seleksyone ou seleksyone foto. M ap vin la, m di konsa, seleksyone foto. M ap pran foto. Sa se pou m mete sou foto pwofil la. M ap annik vin la ankò, m di achiv oubyen galeri. M pral pran kenenpòt foto. Mwen ap pran, se eksperyans la m ap fè avèk nou, men lòt foto pòtab la, m pap ka mete l paske yo pap pran foto sa a nan men m. Se foto m ap mete sou sa la wi li menm, paske m ap mete yon foto m. Ban m, ann pran sa. Nou chwazi foto sa, ou klike dwèt ou sou li. Klike dwèt mwen sou foto a, epi l ap monte. Ok, kounye a, e sa k bon an. La a, li tou ba w mezi pou pran foto a la, li menm. Ou klike dwèt ou nan mitan konsa, ou mache l, ou mete l nan mezi ou wè ki nòmal la. Epi, ok, li m panse l bon la, epi tou, ou vin la, lè yo ba w ti flèch la konsa, ou sipoze travay, pase dwèt ou sou li pou fè l vin nòmal, lajè ou bezwen l la. Kounye a m vin la, m fè elegir foto. Chwazi foto. M chwazi foto m. Epi l ap mache pou l vin monte, pran plas li. Men ni, yo gentan montre m ke men chanèl YouTube mwen an. Chanèl YouTube mwen an, li rele World Techno TV. Yo di m konsa, puedes personalizar tu cuenta con una cuenta con una foto de perfil. Yes, se sa m fè la, sa se bagay mwen mete, añadir sexo, m pa mete ki dat, ki sèks, anyen ditou, sa se enfòmasyon pèsonèl mwen yo, ya. Kanal mwen, m kreye tout bagay, m gentan gen yon foto pwofil sou li la, nòmalman. Kounye a la, kisa k ap fèt la? Kounye a la, m mèt tounen a zewo nèt la, m mèt tounen a zewo, e nou pral rekòmanse, nou pral rekontinye ankò pou nou fè lòt bagay yo, lòt bagay ki plis enteresan yo, dakò? Sa a, nou kite l la, n ap kite l la, epi m pral montre nou kijan pou nou fè, m ka fè yon klik la, pou m tounen dèyè nèt, m ka al la, m fè sobre mí. M fè sobre mí. M klike sou sobre mí. Ok. Sa se enfòmasyon yo. Ok. Men ni sa se foto pwofil mwen wè yo ban mwen la. Kounye a la, m ap tounen sou inicio. M ap tounen dèyè nèt. Mwen di m ap tounen dèyè nèt. Wè sa se la m te ye, m gentan fin fè sa la. M fin anrejistre foto pwofil mwen an. Kounye a la, m di, m ap tounen dèyè nèt nèt nèt. M vin la, m fè inicio. Yeah. Sa se li menm sa, sa se foto pwofil mwen yo ban mwen. Nòmalman, tout bagay ok. Tout bagay ok nèt nèt nèt. M pa gen anyen, anyen ankò la pou mwen mete, pou mwen fè ladan la. Ya, tout bagay ok. Dakò. Tout bagay ok, n ap kite sa la. Aprè demen ankò pou nou tounen fè rès la. la, jan nou wè m montre l la, se la demen si Dye vle pou nou byen kontinye ankò pou nou mete tout bagay ok nèt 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 pou nou kòm lòt foto m potko mete a pou mwen al montre nou kijan pou nou mete lòt foto a dakò bravo pou nou depi nou rive la n ap kapab rive pi lwen toujou mèsi.